Mes amours, comment allez-vous? J'espère que vous allez bien. Bienvenue avèk tout nouvo abòne mwen yo. Mèsi, mèsi pou prezans nou. Jodi a la nou pral pale de yon sijè ki ekstrèmeman enpòtan. Donk, an atandan, mete like pou mwen nan videyo a. Rete la, m ap tounen tousuit. Poukisa mwen gen yon tete ki pi gwo pase lòt? Se yon kesyon anpil adolesan poze tèt yo depi lè yo kòmanse devlope. Premye bagay ou dwe konnen sè ke se yon bagay ki nòmal. Li nòmal paske le corps de l'homme pa simetrik. Li pa simetrik, sa vle di nou gen bò goch nou ki pa egal ego avèk bò dwat nou. Yo pa idantik. An nou pran yon egzanp. Ou kapab remake ou genyen sousi goch ou ki kapab on ti jan pi kout ke sousi dwat la. Oubyen tou gen moun ki genyen sousi goch la ki on ti jan pi founi ke sousi dwat la. Donk se konsa. Se menm jan tou pou sen nou. Le pli souvan, se sen goch la ki konn on ti jan pi gwo ke sen dwa a, paske li plase nan zòn kote kè w ye e w konnen nan zòn sa ki gen plis venn avèk artè yo. Donk se sa ki konn pèmèt ke sen goch la pi gwo ke sen dwat la. Men konsa tou, gen fi ki gen sen yo ki prèske menm jan, oubyen prèske menm gwosè. Sa vin pèmèt ke a l'œil nu konsa, ou pa kapab di konsa ke li genyen yon sen l ki pi gwo oubyen pi piti pase lòt. Men konsa, gen lòt de lwen ou kapab wè ke yo gen yon sen ki pi piti ke lòt. Yo gen yon tete ki pi piti ke lòt. Sa k koz sa? Premyeman, li kapab ereditè, swa manman w oubyen fanmi w ki genyen yon tete yo ki pi gwo ke moun kapab wè klèman li gen yon tete l ki pi gwo pase lòt, donk ou kapab pran sa bò kote fanmi sa oubyen bò kote manman w eksetera. Dezyèm rezon ki konn koz sa se alètman. Ou kapab remake avan menm ou anfante, pa t vrèman gen gwo diferans oubyen li pa t vrèman vizib. Men, aprè akouchman oubyen nan moman alètman oubyen aprè alètman, ou vin remake ke ou gen yon sen w klèman ki vin bokou pi gwo ke lòt la. Se paske le pli souvan, medam yo toujou alete pitit yo plis nan yon bò ke lòt bò a. Sa pèmèt ke bò timoun nan tete plis la, se sen sa ki ap vin bokou pi gwo ke lòt la. Twazyèm rezon an se lè ke ou pèdi pwa oubyen ou pran pwa. Gen anpil nan nou ki pa vrèman pote atansyon ak sa, men sepandan lè ke ou pèdi pwa, tete w yo tou yo pèdi pwa. Lè ke ou pran pwa, tete w tou li pran pwa. Gen de kesyon ki vrèman primòdyal ke medam yo toujou ap poze. Èske egzèsis kapab rezoud pwoblèm nan? Èske gen yon egzèsis, gen yon spò m kapab fè ki pèmèt ke sen ki pi piti a li vin menm gwosè avèk lòt sen an? Repons lan se non. Èske gen yon remèd pou sa? Repons lan se non. Byen ke gen kèk atik ki toujou ap konseye pou nou fè kèk egzèsis. Men an reyalite, aprè yon sèten tan, ou menm ankò w ap dekouvri ke sen an li pa ni monte ni desann, li rete avèk menm gwosè ke l te genyen oparavan an, paske egzèsis pa ka afekte l, ni yon lwil, ni yon remèd eksetera ke ou pase sou li, p ap fè ke li vin menm gwosè avèk lòt la. Dezyèm kesyon nou souvan ap poze se kilè sa dwe preokipe nou oubyen kilè sa dwe enkyete nou? Si ou p ap fè alètman, si ou gen yon pwa ki stab epi ou remake du jour au lendemain ou gen yon sen w ki vin pi gwo, bokou pi gwo ke lòt la, wè doktè. Si ou remake ke ou gen yon sen w ki vin chanje fòm, li chanje koulè, nou konseye w wè doktè. Si ou santi yon boul ladan oubyen l ap fè w mal, nou konseye w wè doktè. Paske ou konnen ke, an kèlke sòt, sa ki ap pase nan kò a li reflete nan tete nou. Tankou, lè yon fi ansent, li santi sa nan tete l. Fòk nou di w tou ke sitiyasyon sa konn koz anpil medam yo deprime. Sa afekte yo moralman, paske yo santi yo minim pa rapò avèk lòt fi. Sa konn pèmèt ke yo ale sibi operasyon pou yo kapab. ogmante nan tete sa ki yon ti jan pi piti ke lòt la. Men èske li obligatwa? Non, li pa yon obligasyon pou fè sa. Paske se enpèfeksyon nou yo avèk pèfeksyon nou yo ki fè nou inik, ki fè nou espesyal. Donk, nou ankouraje w pou renmen tèt ou avèk enpèfeksyon yo e pèfeksyon w yo. Nou si e sèten ke w te renmen videyo sa a. Pa bliye abòne avèk chanèl la, pataje videyo a avèk yon fi parèy ou, n ap wè ankò nan yon lòt videyo. A la pwochèn!